Kòm nou te pwomèt ou sa, nou pral fè yon ti kout ti temwaye pou ou tou piti. Paske m pa t ap gen tan pou m ta di w tout bagay. E m di w gen bagay tou nou poko ka di. Paske gen nanm moun ki bezwen sove. Gen moun ki pa dwe mouri tou. Men, m ap di nou pran prekosyon. Moun ki pa konnen w pa ka trayi w. Met sa lan tèt ou. Konnen gen moun ki konn fè moun rayi w san moun nan pa janm konnen w yon jou. Li fè moun nan rayi w. Ap di tout bagay de ou men mande w yon jou èske l te rankontre avè w? Lè w ta mande l kiyès se entèl ki di l. Calomniateur. Men par desi tou met nan tèt ou. Ou wè mwen menm, e premyè fwa m vin nan legliz pastè Malory, e m di w sa toujou, tout kote m oblije te fè yon chwa pou m pase bò isi a. Malgre kò m pa fin twò anfòm. M swiv li, m fè efò a. E pa gen moun ki bezwen ap plede rele m, paske anpil ap plede rele m, ekri m. Ou pa bezwen rele m, m poko bon pou sa. Kò m poko bon. M se yon moun ki dirèk, c'est ma façon. Ou va eskize m si w twouve m twò dirèk. E nou vini, m konnen se yon sèvitè de Dye, m swete pou l pa pou l pa devye. M swete sa, paske m konnen sa fè lontan l ap fè travay lan, men anpil nan mesye yo depi yo kòmanse wè moun, tèt yo pati. Gen te bon moun. Ou konnen gen pastè lan Brooklyn ki te soti pou manje m? Se de kote. Youn ban m yon lanmen moute e Boston. Yon lòt vin isi pou l te manje m, podyab. M pa manjab. Se Bondye sèlman ki ka touye m sou latè. Se kote m soti la, m ka devan w la. Gen de lè m panse se lan rèv mwen ye. Pou m wè kote m soti pou Bondye fè m kanpe toujou. Se yon dimanch maten, m ta pral legliz a madanm mwen. Erezman timoun mwen yo, yo isi. M te vle ale yon ti jan pli bonè paske m te gen yon enjenyè t ap vin fikse son pou nou. E jiskaprezan son legliz lan pa janm fikse malgre nou gen aparèy. Akoz de sitiyasyon peyi a, donk nou poko kapab fikse sa jan l ta dwe fikse. Men sa k biza, m leve maten an pou m priye, m ap priye men m pa santi prezans Bondye. Tandis ke se te premye dimanch di mwa, le premye dimanch di mwa mwen dirije, mwen preche. M santi ke m pa edifye nan priyè m fè leve maten an. M di lè m rive legliz lan, m pa p resevwa pèsòn moun, M ap ret nan yon biwo dyak yo, m priye. Epi pou m kapab santi m plis byen pou m kapab antre nan sèvis la. M annik sòti pou nou sòti sou lari, pandan m ap sòti, m wè yon machin k ap vini dwat anfas mwen. Lè m wè l ap vin anfas mwen, m ap fonse sou li tou. Men lè m gade, m wè se tout bon. Paske fò w pa, pou mwen menm se yon presyon l t ap ban mwen. Piske l ap vini sou mwen anfas mwen, mwen menm fè espre tou, m ap avanse anfas li. Lè m wè se tout bon l pa deside, m gentan vire. Pandan m annik vire konsa, l kwaze wap devan m, 4 nèg desann. Zam a fe, revolvè. Ou konnen lotrejou, tou resamman m t ap fè videyo a. Mizik la prè, videyo a gentan fèt tou. Byento m ap fè w jwenn li, m ap fè w tande l. M gentan chante, demen m ka fè w tande l menm, men nou p ap gen tan pou sa. 4 nèg desann, zam alamen. Yo rele desann machin nan. M ret nan machin nan. M M pa ouvè pòt, m pa desann. Men, nan samdi, chak premye samdi, nou gen reyinyon komite epi nou resevwa manm yo ki bezwen nou. M al legliz lan, m al a yon machin m abitye kouri toulèjou. E se premyè fwa sa fèt. Tande sa m ap di w la. M ap mache a machin nan, lè m pral rive nan Dèlma 48, machin nan kanpe avèk mwen. Tout sa m fè, m rele mekanisyen an vin pran machin nan. Epi lòt machin pran m, yo depoze m legliz lan. Machin nan kraze. Men machin sa se yon machin, m ka lòk li. Ou gen dwa annik monte machin nan, l tou lòk tou. Oubyen w lòk li si w vle. Epi m kite l, yo pran l, m al legliz lan, epi m rele yo pran yon lòt machin, yo vin chèche m. Men machin sa yo vin chèche m nan l plis resan. W ap wè l tou nan videyo w ap wè l menm machin nan avè l m fè l avèk menm rad la. M kwè e menm kostim sa m te met sou mwen e yè. Epi M kite machin nan, yo vini chèche m. Nan maten, lè m pral legliz, m pran machin sa a ke yo te vin chèche m nan, m monte l. Men li menm, se yon machin m pa t janm konn kòman pou m lòk li, byenke li pli resan. Si m monte ladan l, depi m monte ladan l, m ap lòk li, li pa vle lòk. Se aprè m ap vin konnen, aprè kidnapin nan m vin konnen, se avan w monte ladan l pou tou lòk li. Lè yo, m pran machin nan m prale, alò erezman Bondye fè sa. Bondye kontwole sitiyasyon yo. Paske si machin ki lòk la depi m monte l lòk. E yo t ap di m desann m pa t ap delòk li. Ou konnen lè yo ta di m desann m pa delòk, yo vin ladan l yo wè l pa delòk, sa k ta pral pase? Bondye fè machin sa m di w l pa lòk. E toutan madanm mwen ap di m si yo vin bay l, si nan malari a yo rale m, m di bon, nou sou kont Bondye. Yo desann machin nan, yo ouvè pòt la pou tèt yo. Erezman pòt la pa ka lòk. Yo ouvè l, yo pran m. Yo pa britalite m. Alò britalize mwen. Yo pa fè sa ditou, ditou. Alò gen anpil moun k ap tann mwen di yo te sesi. Non, nèg yo trete m pi byen pase menm moun legliz. Se yon bagay ou pa ta panse. Respè. Bon, ou konn wè moun sa yo frekan. M poko janm tande youn rele m Lochard. Se pas. Pastè Lochard. M poko janm tande youn. Gen youn ki te genlè konn se yon prèt mwen te ye l ap rele e kòman l te di prèt. Yon nèg tankou m pa ta ka prèt pastè, sa w di? Prèt. Epi yo foure m anndan machin pa yo sou kousen dèyè a. Konn sa k te enpe twouble m se lè yo ap sòti pa bak ou konnen machin pa m nan ki te kanpe madanm ni ladan l e yo k etenn machin nan. Epi m ap gade madanm mwen t chita lan machin nan epi yo pral avè m. Yon sèl bagay lè yo te kanpe m nan madanm mwen di e kòman l te di bagay la Senyè swa Letènèl pwoteje nou. Epi yo ouvè pòt, yo foure m anndan l. Lè m soti sou lari, yo bande mesye m. Tande sa m al di w lan, Bondye gran. M te di w yon bagay semèn nan, si w wè Bondye pa fè yon bagay pou ou, se vle l pa vle. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Yo pran m, yo travèse, m pa konnen, zye m bande. Yo te menm mete 2 bandaj menm. Se mwen di yo mesye m pa kapab. M pa ka respire. Retire youn pou mwen. Yo al kot chèf yo, chèf la yo ba yo fe vè pou yo retire youn, alò yo kite youn. Yo kite m nan yon machin yo te mennen m nan, yo pa antre nan baz kote t gen moun. M pa t janm wè moun. Moun m te wè se moun e ki te pran m yo avèk 2 lòt konsa k konn vini vin gade kòman sa ye. e gen vin pale avè m tou. Lè ke yo mete m chita nan machin nan, nan yon sòt de koulwa oubyen yon enpas. Men se pa kote machin pase, se pa kote ou tande moun. M pa konn kote sa jiskaske m ap pale avè w la la. Yo mete m anndan machin nan, sèlman yo vin di m pas. Yo di m pas. Pa debande zye w non, se pi gwo erè ke w ta fè. Si w debande zye w, ou oblije prale anvan lè w. M pa janm fè sa vre. M pa debande, m pa retire l. Imajine w nan Ayiti, se pa isi. Lon enpas, m chita anndan yon machin, li te anviwon setè yo konsa, paske m te soti lakay mwen depi avan setè. Pou yo mete m chita ladan l pandan tout jounen an nèt. M pa janm cho. Dayè m gen kostim sou mwen. Yo vini yo di pas, retire kostim nan non. M pa cho. M di kite sa. M p ap retire l. Men se yon sèl bagay m remake nèg yo gen anpil respè, m pa ka konprann sa. Yo vin nan machin yo di pas ou pa ta bwè yon ti dlo. M di non, ou pa bezwen deranje nou. Lè lendi, m di yo lè dimanch, tout bon wi, lè dimanch se pa lè m vrèman manje. E m plis renmen al nan sèvis a jen. Men kounye a, m oblije pafwa pran yon ti fig, yon ti ze, paske kò a pa ban m pou m kapab fè tan sa yo san manje ankò. Se konn sèlman bon, lè Bondye ban m tan pou m ka pa manje, sof lè lendi. E sa se jou jèn mwen. Ou mèt tande depi ou tande m rive lon lè nevè yo, m gentan grangou, m santi m pa byen. Men lè lendi, m pa janm santi bagay konsa. Tandike jou jèn mwen. Yo al avè m, yo mete m chita la, yo vini, yo ofri m tout bagay. Yo ofri m menm pizza. Ou wè kouman Ayisyen frekan. Yo ofri m pizza, yo ofri m sa yo fè a lèt la, cornflakes. Yo di pase pou w pa vle manje, sa fè m mal anpil wi. Lè w pa vle manje a. Gen bagay yo di m, m p ap di w wi, pa, ou konprann? Nou poko rive lè a. Yo ofri m, m tèlman wè nèg yo pale byen avè m. Nèg yo di m pas, m pa ta pran w non, m konn sa t pou di w si nou pa al fè menm wout avè w byento nou ka konvèti tou. Yo di m rekonèt sa nou fè a pa bon, men se lavi a, se peyi a ki fè nou fè l. Nèg yo trete m, yo pale avè m. Alò sa k te ki etone m, se paske ozanviwon de sizè, li potko fin fè nwa. M wè yo vini, nan machin m te ye a, yo vini, yo di m desann. Nèg yo ban m lebra, yo di m pa leve tèt ou non, bese, e yo k ap gide m kòman pou m fè pou tèt mwen pa frape nan machin nan. Epi yo kenbe men m, al foure m nan lòt machin, nan kè m m kontan. M di kèt yo ap mennen m lakay mwen. Paske jan m wè nèg yo pale avè m, yo t ap di m èske w pa gen kòb? M di mesye m pa gen kòb non. M di menm kanè bank ke m pa gen. E m pa genyen vre. M di yo m pa gen kòb. M gon moun te fè m kado 50 mil goud. An 500 goud. M pa kwè l pa gen 500 la. E sèvitè sa ap tande m la. Kòb la te gen menm plis ke 3 a 4 an la, m pa vle depanse l. Kòb la bèl, li nèf. S on sèl on desanm. Nou pa t gen kòb ditou, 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 ditou. M te oblije pran. M te pran yon ti kòb ladan l men m di m ap ranplase l. M vin gen kòb la, bon wè m remete l ankò la paske m tèlman renmen 50 mil goud la. Li nèf, li fenk sot labank, m di m p ap depanse l. M kite l la, l te fè menm 3 a 4 an la. M grangou sou li, m pa retire l. M renmen li, m ka renmen l. Lè w renmen yon bagay, sa w fè? Pwoteje l. E m ap di yon bagay la, pinga sa deranje n non. Si w wè w gen yon mari, ou wè l pa pwoteje w, li pa bèse w, sèke l pa renmen w vre. Nou p ap di mèsi non, mesye. Si w wè w ta gen yon madanm, m p ap pale, m konn bay ti blag tou wi. Ou wè l ap dòmi a bout pantalon, M p ap di rès la. Li p ap okipe w konnen pa gen lanmou. Dayè, se Amerika ou ye. Se donan, donan, ban m, m a ba w. De tout fason, se pa sa Labib di. Gen plis bonte pou bay ke pou resevwa. Tout sa w ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou li. Ou pa pwason, pa antre nan nas. Depi w bezwen gen fanm, fò w aprann bèse. Epi gason bakoulou, menm lè w ap travay, madanm ou ap travay, fò w bay fanm nan kòb. Medam yo kontan pastè. Ban m di n yon bagay. Yon fanm te mèt te AN. Sa k pi wo pase AN nan? Nan domèn enfimyè lan, kisa k pi wo? Non, m konn doktè a, m konn doktè a pi wo. NP. Menm si l te AN, li te NP. Ou menm, l ap touche, w ap touche, w ap travay. Aprann sa lan vi w. Menm si kòb w ap touche a 4 fwa, 5 fwa plis ke pa w la. Sa w ap travay ou ba li a gen plis enpòtans. Ke sa l ap touche a. Met sa lan tèt ou. C'est l'argent de mon mari, c'est mon mari qui m'a donné. Y a pito fè djòlè pou ou a zanmi yo pa fòs. Fè djòlè. E se byen, ou pa gen chwa, ou pa ka gen de twa. Sa w genyen an degaje w, pa gen moun ki te fòse w pran l. Fò nou viv mezanmi, ti tan kout, Jezi pa lwen pou l tounen. Si m te kapab, m t ap mande pastè a kèk jou wi pou nou. Pou nou te fon ti. Jezi pa lwen pou l tounen vre. Pa pou di se yon fab, se yon jwèt. Alò, jan w wè mond lan ap tounen la pou w ta konnen ke pa gen yon bagay ki pral fèt? E dènyè pwofesi Labib akonpli an 1949, 43. Ou chonje Labib di w kan w wè pye figi a reverdir oubyen lè w wè l reboujonnen, konnen ke l'été est proche. C'est l'indépendance du peuple d'Israël. Prezidan an te rele David Ben Gourion. M pa m ta gentan vin sou bagay sa yo si nou gen posiblite. Sètadi, e pa moman pou nou ap jwe. M ka konprann chak moun ka gen yon pwoblèm. Lè w santi w gen yon pwoblèm ki twòp pou ou, se pou w jene, se pou w priye pou Bondye mete w deyò ladan l. Paske gen de bagay ki lan lavi w, ou pran depi lan fanmi w, lan rasin, ou pa t payen wouj ou te ye, se lapriyè k pou mete demon sa yo deyò. Se lapriyè. Bondye fè m gras, m pase tan, m pa janm cho. Yo pran m, yo mete m atè, yo foure m nan lòt machin. Lè m nan machin nan, yo di m pas. Ou konn nan ki machin ou ye la? M di m pa konnen non. Yo di m machin sa e machin chèf la. M di ki chèf sa? Yo di m se chèf entèl. M poko ka site non. Se chèf entèl. Nèg yo pa vle, yo di m p ap kouri a pastè a nan machin ki pa klimatize. Mwen konn gen yon doulè nan jenou m. M pa ka akokiye jenou an. Nèg yo fè m pran pye m, mete lan figi yo sou ant kousen ant chofè a avèk m, bon mwen menm mwen wont. Yo di m pas pa jenou, se nèg yo k ap ranje pye m. Lè m gen doulè, nèg yo rale zorye yo, di m kouvri pye w. Nèg yo ap chante pou mwen. Mesye nou ka jwe mizik sa a. Lè a rive. Lè a rive pou n wè eta peyi nou. Nou vle fete, gade jan soufrans lan di. Sa pa kapab yo, an nou lonje lamen ba yo. N a mande yon chans ti peyi nou. Se nèg yo k ap chante pou mwen kounye a. Yo ap fè diskisyon. Ou konn chante sa a? Lòt epi yo ap chante byen fò. Epi yo di ke Pastè ou te di m ka pran yon inèdtan, e pa vre? Fò m mande, mezanmi. Epi, yo di, pandan pastè a la, kou l soti la, l pral fè yon chante. Mwen di, non, mesye, m pa fè chante. Ou wè, mwen menm, chante pa m, se chante ki enspire. Se Bondye t ban mwen yo. M pa gen foli chantè. Depi sou premye albòm mwen, dayè, m te twouve lè yon moun ap chante, Chanel ou Chanel. E sa m te, alò, m di sa e konsepsyon pa m. Paske lè m te fenk konvèti, m te gen yon zèl amè. M te bosal. Ou konnen, si w vin bò kote m, w ap wè m santi bon. Mwen menm, lè m te fenk konvèti, lè yon moun met pafen, m di se Chanel, li Chanel ki fè l ap met pafen. Se pou m montre w nan ki nivo m te ye. Bon, pito se konsa. Pito se te konsa. Kounye a, m renmen pafen. Met pafen chè. Se konsa, wi. Epi, yo chante pou mwen. Epi gen youn ki di, oh, bon, sa k pou di w si l pa gentan gen yon chante konsa nan kè l? Efektivman, pandan m anba men yo a, Bondye ban m yon chante. Li deja fini deja, tout bagay li fini. E lè m panse semèn nan la, m ka fè tou lage l pou mwen an videyo sou chanèl mwen an. Epi, nèg yo ale avè m, yo monte mòn. Yo fè prè de 2 a 3 zèdtan ap kouri machin avè m. Lapli ap vini, mwen menm kòm m di w, m wè nèg yo tèlman byen akeyi m, m konnen se lakay mwen yo pral mennen m, kè m kontan. Nèg yo pati, yo pati, yo pati. Lè m rive yon kote kounye a, je m bande. Depi lè w konnen m di w nan maten an jiskaske lè m rive kote yo pral foure m nan ti chanm, ti kay nan raje a, e lè sa a yo retire bandaj la nan zye m. Epi yo mare de men m. Yo mare de pye m. Lè m desann machin nan, m mache anviwon 30 minit. M mache. M tèlman wè ke y ap mennen m yon kote dwòl, lè yon raje, kote k pa gen limyè, pa gen, se yon ti kay ra. Nan kè m di genlè e kay dyab yo pral vann mwen. La a m kontan. M di si se kay dyab, bon m deja gen viktwa sa a. M di genlè kèk kay ongan yo pral vann mwen. Men m deja di si se sa, m deja konnen m gen batay sa a. Lè m gade, m wè yo fini antre, lè m rive yon kote, travèse kèk ti enpas dlo, m wè m ap antre nan yon raje, yo pral avè m. Lè m rive nan raje a, gen yon ti pòt, yo ouvè l, yon ti kote m di w, sa ka fè twa fwa l, oubyen plis ke sa, chè a. Yo met yon ti kabann ki gen kèk planch sou li avèk yon nat. E se bagay sa ki fè jiskaprezan m ap soufri. Epi, m p ap gentan ban nou rès la. Men gen yon mirak Bondye te fè pou mwen. Lè m gade m wè sa twò di pou mwen. M te di Bondye, demare m non, deminote m. Sa yo te pran yo te minote men m nan, li disparèt. Li disparèt. Ou konn ki lè yo jwenn li? Jou egzakteman lè yo pran m pou yo desann avè m pou m ale. Ou ka konprann, aprè 21 jou san manje. M pa ka kenbe kò m. Yo di m fè yon ti mache. Lè m ap mache, se vide m ap vide. Lè sa a, bandi a pran m. Li di m pas kenbe m. L ap mache avè m. Pou m al mache prè de 20 a 30 minit, pou m al monte sou yon moto. Bon, se sou moto a m konnen m t ap mouri. Paske m mande kòman m pral fè. Epi se pa lajounen. Lèswa. M rive yon kote yo bande je m ankò. Men Bondye te kenbe m. M a gentan ban nou temwayaj. Bondye te kenbe m. Li fè m desann. Lè m desann, chèf bann, chèf la menm, e li k al depoze m, li lavwa, li ban m 1000 goud. Li di m pas, peye mach, peye yon moto pou 500 goud, l ap lage w tèl kote. Lè w rive kote a, rès 500 goud lan, si w vle w gen dwa ba li l al depoze l lakay ou. Men lè m rive kote pou m desann avan an, m rele lakay mwen, yo vin chèche mwen sou lari a nan machin. E men nou pase de jou. Men se yon bagay m te remake, m pa konn si se paske m pa t manje, m vin grangou, m saf. M manje 3 fwa pa jou. Lè yo pa ban m manje a, m mande l. M ta renmen manje kounye a, m pa kapab. M pa gen apeti pou sa. E sa k fè w wè m mèg konsa, en? E pa manje m pa jwenn. Gras a Dye, m ka manje. M gen manje pou m manje. Men bouch mwen pa bon. M konnen gen anpil enfimyèz la. Ban m yon bagay pou m bwè. Li ta bon pou mwen. Paske si m ap tounen isi a, m pa ta renmen tounen. M ta renmen gen fòs pou m gra. Pou la gloire de Dieu. Alò, m ban nou tèt la. Bondye fè m tounen. Men Bondye m nan te la. Men se yon sèl bagay m konnen m t ap mouri. Paske tout dòmi m dòmi se manman m, papa m mwen wè. An kontak. Dènyè fwa m te di nou sa wi. M gade m wè yon moun, Bondye fè l gras, li di mwen t kenbe l la toujou, li ta dwe mouri. M gade m wè se yon antèman m ale pandan m ap dòmi. M gade antèman an fini, epi m wè ke mwen menm m ap swiv kòbya a. Lè m rive, m ap swiv li, lè m gade m wè yon seri de fanmi m ki mouri, tout devan m yo prale. Epi m ap swiv yo. Epi moun mwen di w lan k la toujou an, m gade m wè se li k avan m, m aprè l. Se te dènye etap mwen. Dènye etap mwen chak swa, manman m, papa m. Dènyè sware ke Bondye, epi lè swa lè m ap dòmi, m gen zòrèy mwen, se pou sa Bondye ban mwen yo pou siy. M gen zòrèy goch mwen. Depi yon bagay bat ladan l, konnen m gen bagay dwòl ki pral rive m. M gen zòrèy dwat mwen pandan m anlè sa a. Anpil priyè. Zòrèy la ap bat toup toup toup. M rive yon kote, m santi m soud, m santi ke l ap rache zòrèy dwat la. Men sa ban m espwa. M di se dwat la, sa pa pi mal pase sa. Alò se apre Bondye ap di m se priyè k ap, moun k ap priye pou ou konsa. E se pa t priyè pa w, m konnen nou priye anpil paske m aprann sa. Pastè Malory yo aprann mwen. Gen pastè Gregory, gen pastè ke nou plis pwòch li, e pastè Carlos. E m panse yo priye pou mwen. M ap gade moun an Afrik ki reyini nan stad, k ap fè jèn, moun an Swis. Anpil moun vèse anpil lam, anpil dlo koule. Legliz kote Bondye mete m nan menm li te vin tounen yon simetyè. Moun yo vin mèg. Pou tèt mwen menm. Chak moun gen wout pa yo. Sa se wout pa m. Pawòl pa m nan ka pa menm, pa menm avèk pa w la. Men depi w vle sèvi Bondye, konnen gen wout ki difisil. Ou konn sa k fè m mal, frè m, sè m, se lè ke yo mete m deyò. Yon pastè, se pastè nou ye. Te ka rele m ankouraje m. Di m pran kouraj. E pa mete pou yo t ap met pou mwen ankò. E pa mete. E malgre sa, Bondye ban m fòs. M pa janm reponn. M pa gen edikasyon sa tou, e konesans Bondye ban mwen sur le plan intellectuel, m pa rive nan nivo m ap reponn moun. Pito kite Bondye goumen pou ou. Li di w, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Men nou la. M pa konnen si m de two pou ou, men m mande w yon ti pasyans avè m. M ta renmen lè m la avè w pou m santi m byen, pou w santi w byen tou. Fon ti sipòte m an atandan. Paske m se yon moun ki ou mal pafwa, men si w wè m gen yon mikwo nan men m, m pa santi asanble a byen, sa nwi m. M santi m boulvèse. E chak fwa ou wè ke m ap vle fè efò, m pa ka fè efò ke m bezwen pou m kenbe w la, se yon chòk li ye pou mwen. E m ap reflechi sa lòm fè m. Men se te pou la gloire de Dieu. Gen anpil moun ki konvèti, gen bandi ki konvèti. M a gentan ba w temwayaj. Sonje gen yon bandi ki di m, pas. Sa k pou di w, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, sa k pou di w se pa pou mwen Bondye voye w la. Mo sa te rekonfòte m anpil. E pa sa ke w aprann ki konvèti non, sa yo m poko ka pale de yo. Yo ofri m, li di m pral fè soup pou ou. Dènye jou m ap vini an, 21 jou a yon sèl rad sou mwen. Se bandi a ki pran chemiz lan k lave l pou mwen. Li mete l sèch pou m te kapab remete l pou m desann. Yo mete m nan tèt mòn. M te di w sa wi. M te rive yon lè m santi yon chyen gen enpòtans pase m. Chyen an ka wè tout kote, li ka nan lari, li ka jape, li ka monte desann. Kote m chita a, m ye a, se sèl leve m ka leve fè yon gade kote m ye a. Sonje m te di w sou katòzyèm jou a yo di m prale, m gentan prepare m, m fè twalèt mwen avèk sèvyèt la, m lave kò m, tout bagay. M tèlman santi m fèb. Yo te pote pen pou mwen, m di yo ban m yon ti pen pou m manje. Se pen sa ki te manke touye m. M fè yon nwit m pa ka dòmi. Paske m pa t dwe manje pen an, men e pa t fòt mwen. M di Bondye, wè e pa t fòt mwen. Se di yo di m prale ki fè m degoute pen an. E pa grangou m grangou non, m pa janm grangou. Men Bondye fè m rann pen an. Se sou katòzyèm jou sa a m konnen m rann pen an. Kote m ye a, se la m fè tout sa w konnen m te ka dwe fè. Men erezman Bondye te met yon retni. E lè ou pa manje tou, ou konnen w pa ka. Antouka, men frè w, sa k renmen m yo ap rejwi. Sa k pa renmen m yo tou, yo ap regrèt oubyen yo fache. Paske lòtrejou, Bondye di m yon bagay. Li di m gen moun nan vi w, toutan w ap viv sou latè, yo pa gen dwa janm alèz.